Medam mesye vin tande avèm antokap ak pòtoprens kiyès nan yo Jojo plis renmen. Nan yon videyo misye lage maten an pandan l te Sendomeng, Jojo te pwal fè moun Okap yo sezi, aprè anviwon 3 jou Jojo pase nan Okap Ayisyen, li fè sèlman yon jounen ak yon nwit nan Pòtoprens, ann tande deklarasyon Jojo fè nan videyo sa. La misye tap pale de kat idantite sa ke yon Ayisyen fè pou li, se kòmsi misye tèlman kontan fason ke Ayisyen yo apresye l, li tap eksprime sa anndan videyo a. Les Haïtiens, c'est-à-dire, quand ils vous aiment, ils vous aiment et c'est fini. Quand ils vous aiment, ils vous aiment et c'est fini. Jiska Ayisyen yo, ah, mwen gen kat idantite ayisyen. Non, Jojo. Dieudonné. Ah! Lieu de naissance, Jean Rabel. Ouais, en Haïti, d'accord? Mais par contre, mon anniversaire, c'est pas le 18 mai. Nan kat la ou ba misye non Dieudonné li fèt Jean Rabel. Dat de nesans lan menm moun nan mete kareman 18 me 1995. Misye di non li pa fèt 18 me. Ah purée de pommes de terre. Lieu de naissance, mettez Port-au-Prince. Lieu de naissance, mettez Port-au-Prince. Je préfère ça, Port-au-Prince. Port-au-Prince, I like. Eh Jésus, j'aime trop Port-au-Prince aussi. Port-au-Prince is so good, guys. Putain, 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 putain. Èske nou tande sa misye di? Lieu de naissance lan mete Pòtoprens pito. Li di li prefere Pòtoprens, Pòtoprens lan li renmen sa anpil. Li di moun Pòtoprens yo twò janti, yo twò cool. Ebyen mi kòman medam mesye moun Pòtoprens pran Jojo nan men moun Okap nan yon sèl nwit. Imajinew Jojo pase prè de 3 jou nan Kap Ayisyen, yon sèl nwit li fè Pòtoprens li gentan atache a Pòtoprens. M pral ban nou sekrè a. Se sa yo diw pi devan pa janm vle di rive avan. Sa vle di medam mesye si gen malè 3 jou sa se Pòtoprens Jojo te fèl, moun Okap pa tap wè mesye sa ankò non. Men kitem ba nou sekrè a ki fè Jojo gentan tonbe damou moun Pòtoprens konsa. Ekoute, pwochèn fwa Jojo ta va antre Ayiti li pase Okap, depi kote nal resevwa la medam mesye moun Okap, mache ak 2 zaboka, 2 mango, 2 grenn fig, yon mèl pen, aprè na banm nouvèl. Jojo, yo, Jojo sa fre men. Tande non, mesye sa ou ka toujou akeyil avèk flè, men se aprè w fin jere bouch. Antouka medam mesye sa se te jis pou plezante. Jan ke nou kapab konstatel sou ekran an Ariana di pa gen kanpe. Jodi a ankò li te pran lari, kote ke li te debake sou Channmas lan an kolaborasyon avèk le ministère de la culture et de la communication li te deside al vizite MUPANAH. MUPANAH ki vle di Musée du Panthéon National Haïtien. Se konsa Ariana te debake nan MUPANAH akonpanye de sa sœur jumelle, kote ke yo te deside al depoze yon jèb flè nan espas la. Bon map poze tèt mwen kesyon sa, kòman yon moun fè rayi Ariana? M pa ka konprann hein. Èske nou konnen travay Ariana ap fè la, se anpil kòb gouvènman te pral peye yon ajans entènasyonal sèlman pou fè remonte yon lòt imaj pozitif sou nèt lan de Ayiti? Lè w tape Ayiti sou Google, nou tap sispann wè fatra an premye. Se bèl plaj, bèl manje kreyòl, lye touristik nou yo, se yo menm ki tap monte. Ebyen Ariana kòmanse travay la nan fason pa l. Medya ayisyen yo, nou gen kòm responsablite pou n kontinye avèk travay sa. Paske Google pa kreye anyen, sa nou ba l manje a, se li l rann. Nou bay li plis fatra, plis kay kraze, plis labou. Depi nou tape sou Ayiti, ebyen se sa yo k ap monte otomatikman. Se lè pou n sispann poste fatra. Lè konsa nou fè tèt nou plis mal ke byen. Olye nou poste fatra yo ki p ap rezoud anyen, pito nou pran lari avèk pannkat nan men, ale devan mèri yo, devan TPTC, m pa konnen, fè pase revandikasyon nou yo, egzije yo pou yo pwòpte vil yo ba nou. Selon mwen menm, se sa k ap pi bon, poste fatra p ap rezoud anyen. Okontrè, avèk pil fatra sa w filme w poste a, ou repouse yon pakèt moun ki te pral vizite Ayiti. E nan yon kay, medam mesye, toutotan w konnen w pral gen vizitè, ou bale kay la pi byen, ou lave tout ti veso w byen pwòp, se jis pou vizitè a pa vin jwenn ou nan salte. Èske w konnen tout salibrite ki genyen la, se paske pa gen touris ki antre Ayiti ankò? Byen ke se neglijans li ye. Se menm jan m sot pran egzanp pou kay lan. Moun ki neglijan, lefè ke l konnen li pa gen moun k ap vizite l jodi an, li kite kay lan sal, tout bagay gaye, san ke li pa met nan tèt li gen vizitè k ka vini san l pa avèti w. Men sa m vle nou konnen, kèlkeswa moun li te ye a, menm si l te manfouben jan l te ka manfouben, depi l konnen l pral gen vizitè, kay. kay la pral tifi. Se sa k sot rive avèk mesye afriken yo la. Moun Okap pa dòmi pou yo netwaye. Lannwit kou lajounen yo nan lari ap retire fatra. Men kounye a la pwouve ke nou se moun ki pwòp de nesans. Nou pa de manfouben k ap veye okazyon, k ap veye vizitè pou n netwaye. Kontinye kenbe vil la pwòp. Majistra, kontinye kenbe vil la pwòp tanpri. An nou kenbe vizyon Ariana pou Ayiti dekole. La medam mesye se Bilolo Kongo ki t ap felisite Ariana pou bèl travay ke l fè an. Misye t ap kase met nan men moun k ap minimize travay sa a. Li di se paske Ariana se Ayisyèn, konkou a se Afriken ki mèt li, se rezon sa ki fè l jwenn tout kritik sa. Konkou a te mèt pi ba ke sa, depi s on blan ki t ap dirije l, ou t ap wè menm moun sa yo k ap woule atè pou li. Vide kote ki lèd, yo menm yo vann tout sa ki bèl Dayiti. Nou pa gen lajan pou n remèsye yo. Donk mwen menm si ke gen konkou konsa lòt timoun ayisyèn prale, fò n ankouraje yo. S on fenèt nou gen sou lemond la. Kiyès ki te konn vann Ayiti konsa? Wyclef pa vann Ayiti jan yo vann li an non. Ni Jason Derulo, kèlkeswa moun ki te enfliyan nan HMI, yo pa vann Ayiti jan timoun sa yo vann Ayiti a. Se mèsi pou n di yo. Men, Bilolo nou wè le pli souvan leta ayisyen se aprè yo toujou vini. Lè jèn yo pral patisipe nan konkou yo pa janm ede yo. Èske gen leta? Pa fè sa. Ann pale de lòt bagay. Pa gen leta. Nou admèt li. Si jodi a la peyi a ka rive jan l rive a la, si Channmas ka kraze jan l kraze a, se absans de leta. Pa fè m sa, pa gen leta. Èske sa pa ta de yon pòt ouvèt pou yon fenèt diplomatik antre Ayiti e peyi Afrik yo? Mwen se, tande, se paske n pa konn istwa nou. Gen 54 peyi an Afrik, plis yon il ki rele Madagascar. Nou se 101 pèp ki debake la. Sa vle di nan chak peyi sa yo nou gon zansèt ki soti. E gade pou wè nan chak lang ki plis pale nan peyi sa yo, kèlkeswa se Swahili, se Ewe, se Fongbe, w ap jwenn yon mo ke nou pale nan lang ayisyen an ki soti nan peyi yo. Paske lemonn pa rezime inikman Ozetazini Damerik. An 21èm syèk, fòk nou sispann panse ke se Etazini nou bezwen pou nou devlope. Lafrik di Sid se premye pwodiktè de dyaman. Le Nigeria se kisa? Se petwòl. Donk, ce sont nos frères. Poukisa n pa ka ale o devan de yo, nou fè koperasyon avè yo? Paske pa bliye, aprè lè Frans, Bèljik te kòmanse ap dekolonize peyi sa yo, se pwofesè ayisyen ki t al aprann Kongolè li. Donk, yo dwe nou. E y ap ede nou. Paske jounen jodi a la, ki èd nou bezwen? Se izin de transfòmasyon, se kisa? Paske Ayiti a tou, nou gen lò, nou gen dyaman, nou gen pwoblèm moun. Moun ki renmen peyi a. Men an tèm de richès, nou rich. Nou gon jenès, se 60 pousan moun nan peyi a gen mwens ke 25 an. Donk, kisa nou pa ka fè? Nou ka travay, nou ka fè yon pakèt bagay. Donk, se pa yon kesyon de Ayiti, se moun. On a besoin de gens qui aiment ce pays. Mwen toujou di l, ayez la décence d'aimer un pays que vous pillez. Yo fin rich, yo piye peyi a, y al envesti an Repiblik Dominikèn. Fò nou men envesti la. Ok? Mèsi. 60 pousan moun nan popilasyon gen mwens ke 25 an Bilolo. Donk, sa vle di popilasyon trè jèn. Èske pa ta gen yon mesaj pou jèn sa yo? Bon, ki mesaj? Ki mesaj? Fòme tèt yo, aprann plis, renmen peyi yo plis. Pa gen lòt mesaj posib. Renmen peyi a. Defann peyi a envers et contre tous.